Bonjou, se Sajès. Kèlkeswa kote w ap tande m zanmi m, Prince Dany antre lakay ou. Kèlkeswa kote w ye nan mond lan, nou di w bonjou. Zanmi m yo, nou pote yon lòt epizòd pou ou sou sa w dwe konnen jodi a. Pou w rete konekte avèk nou, abòne avèk chanèl la epi aktive klòch notifikasyon an. Pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Mèsi. Zanmi m yo, pa bliye kite yon ti keyboard like pou mwen. Jodi an, nou pral pale w de pòte avèk jan nòt yo plase sou li. Epi n ap pale w de silans e ki kote yo plase. Dabò, n ap kòmanse avèk pòte. Pou konprann byen mizik, nosyon sa yo ou dwe konnen yo. Pòte a, li fòme de liy avèk entèliy. Ou kontwole liy yo de ba an wo. Li genyen 5 liy e 4 entèliy. Les interlignes, c'est l'espace comprise entre les lignes. Se ke espas ki nan mitan yo, se yo menm ki rele entèliy nan. Kounye a nou pral aprann non liy yo avèk entèliy yo ansanm. Nòmalman, pòte a se baz sòlfèj. Nou dwe aprann baz sòlfèj la menm si n pa ta fè l konplè. Bon, kounye a la, nou pral wè rapidman la portée et les notes. Vamos! Pòte a, se sa w ap gade aktyèlman nan ekran w nan. Li konpoze avèk 2 liy, men liy yo, yo kontwole de ba an wo. La première ligne jis anba, dezyèm, twazyèm, katriyèm e senkyèm liy. Nòmalman, espas ki nan mitan liy yo, yo rele yo entèliy. Yo nimewote de la menm manyè. N ap wè premye, dezyèm e twazyèm, katriyèm entèliy ki plase jis anwo. N ap remake gen yon siy ki odebi pòte a. Siy sa a, li rele kle. Li se kle de sòl. Kle de sòl la, li endike nou la nòt sòl. Sa a vle di nou ki kote nòt la li pral plase. M kapab di w li pral plase nan dezyèm liy. Mwen espere nou byen konprann. Alò, nou konnen non nòt yo deja, ki se do, re, mi, fa, sòl, la, si. Do alafen si w vle fòme yon gam. Tout nòt sa yo, yo fòme yon gam ki se do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Yo pral plase sou pòte a. Nou pral wè kòman. Premye do a, li pral plase anba pòte a, nan yon liy ki rele liy siplemantè. Re a, li menm, l ap plase anba premye liy nan egzakteman. Epi n ap jwenn mi k ap plase sou premye liy nan, n ap jwenn fa k ap plase nan premye entèliy nan, n ap jwenn sòl k ap plase nan dezyèm liy nan, n ap jwenn la k ap plase nan dezyèm entèliy nan, epi n ap jwenn si k ap plase sou twazyèm liy nan, e n ap jwenn do ankò k ap plase sou twazyèm entèliy nan. Kounye a, nou pral li sa k sou liy yo, ki se do, mi, sòl, si. Epi pou sa ki nan mitan liy yo, ki se re, fa, la, do. O nivo de son, kounye a, kisa nòt yo pral fè? Kounye a, nou pral gade ki sa l ba nou. N ap jwe yon gam de ba an wo. C'est parti. La a, nou sot fè yon gam ki kòmanse de ba an wo, de grave à la plus aiguë. Kounye a, nou pral fè l an desandan, k ap kòmanse nan do ki plis egi an pou l rive nan do ki pi grav la. On y va. Sa yo se pou son nòt yo ki sitiye l dans la première gamme. Kounye a, nou pral fè yon bon ti pale sou silans yo, e w ap tou konnen ki dire yo ekivo avèk fòm nòt ke nou te wè deja yo. N ap wè poz, demi poz, soupir e demi soupir. La pause, li menm li vo 4 tan e l plase egzakteman anba katriyèm liy nan. La demi pause, li menm ki vo 2 tan e ki plase egzakteman sou twazyèm liy nan. Le soupir, jan w tande l la se konsa l ye, li tou eksplike tèt li e demi soupir lan ki vo 1 demi tan. La a n ap wè silans yo ki ekivo avèk fòm nòt yo. Mèsi paske w rive nan fen videyo a. Pa ezite tande e retande sa w sot pran la yo. À très bientôt pou yon lòt epizòd. Like, kòmante, pataje. Bye bye. Attendez, attendez, ne quittez pas. Ah ah. Ce bouton-là. Abonne-toi à ne pas rater le meilleur de moi. Clique là-bas. Vous voyez ce bouton-là, c'est très important, le petit bouton là, ça là. On appelle cloche de notification. C'est ça qui fait ping quand je partage mes vidéos. C'est pourquoi c'est très important d'activer. Il faut toujours activer les cloches de notification. Ça vous informe. Et vous êtes là, vous regardez, vous rigolez. Voilà, maintenant tu peux partir, tu es libre de partir. N'oubliez pas que je vous aime beaucoup. Merci beaucoup, je vous aime.